Nou salye tout moun ki ap gad videyo sa. Si se premye fwa w ap gade videyo sa, nou konseye w abòne avèk nan chèn nan, bouton ki di abòne an. Epi pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou premye moun ki jwenn videyo sa. Jodi a nou pral pale w de youn nan nouvo plan ke Publipaid, pa bliye nou te fè yon live, nou te pale an gwo de, ban mwen gade si mwen, mwen al chèche live lan pou nou. Nou te pale de, nou te pale de nouvo plan Publipaid mete sou pye yo. Ok? Ann ale, nou pral chèche l la pito. Nou te pale, nou te di ke Publipaid chanje, li chanje kèlke bagay nan platfòm nan. Nou pral esplike yo grenn pa grenn pa videyo. Donk, jodi a nan videyo sa, nou pral pale w de, nou pral pale w de Aquilar Referidos. Ok? Aquilar Referidos. Nou pral ale la. Pou m kapab montre w live nou te fè an, an gwo kisa n te di de nouvo plan Publipaid genyen lakay li. Nou te pale w de Publimercado, ki se Publimarché, Aquilar, e lwayaj, epi referidos, referans, epi yon sèl montan kòb. Ok? Nou pral pale w jodi a de Aquilar Referidos ki chanje. Ok, ki chanje. Etan done ke yo chanje, gen yon lòt plan e ki rezime plis kòb, plis mouvman ou pral fè avèk kòb ou. Pa bliye gade anba nan deskripsyon w ap wè kote ki di itilize sit pou kapab pou travay, pou biznis ou tou sa. W ap gade pou wè la, li enpòtan pou te kapab gade videyo nou genyen nan chèn yo ki pale de kijan fè kòb, menm jan mwen ap fè l lan, ki pale de ki mwayen w fè kòb nan sit Bidroll ke m ap pwomosyone, ki mwayen w fè kòb nan sit Publipaid ke m ap pwomosyone e m fè kòb nan yo tou. Donk, ou menm, ou kapab toujou fè menm jan avèk mwen, gade nan deskripsyon an, w ap wè ki di, w ap wè ki di, enskri nan gwoup WhatsApp lan ke nou fè espesyalman pou sa. Si w se yon antreprenè menm jan avèk nou, ou kapab toujou enskri, envite zanmi w, fanmi w nan gwoup WhatsApp pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab fè kòb sou entènèt la. Ebyen, pa bliye m toujou di an nan videyo sa, nan videyo sa m pral pale w de nouvèl plan ki genyen nan Publipaid nan kesyon lwe referans yo. Ok? Si w poko enskri nan Publipaid, enskri. Si w poko tande pale de Publipaid, Publipaid se yon sit ki peye w lè w ap gade anons, lè w depoze kòb ou fè pousantaj, epi li, ou kapab lwe referans pou fè plis kòb, e lè w refere moun ni avèk pwogram afilyasyon ou fè plis kòb. Si w poko enskri, mwen konseye w fè enskri, ok? E pa bliye lè w ap enskri toujou kenbe yon kat idantifikasyon nasyonal nan yon kat idantifikasyon pou kapab tou verifye kont ou. Vwala. Men jodi an, jan nou di w lan, nou pral nan pati Aquilar Referidos la. Avan, si w ap gade lòt videyo m yo, w ap wè yo te parèt on jan. Kijan l te ye avan? Avan, li te toujou menm pri yo. Men, toujou menm kantite de referans, de referidos yo, Toujou menm kantite pri yo. Men plan yo te pou 12 mwa. Ki ti pwoblèm ki te koze lè plan 12 mwa? Moun nan kite kòb li, kite kòb li, li pa janm vle retire. Lè sa a, platfòm nan li menm li vin pa aktif. Nou konprann? Avèk nouvo plan sa, nan Aquila Refeli 12 lan, li vin divize an 3. W ap gade, w ap wè plan starter, sa vle di, 10 dola, 50 dola, 100 dola, epi yo tou ba ou, yo tou fè w kado bono anunciante. Bono anunciante an, nou gen pou nou pale sa nan yon lòt videyo, kote ke ou menm lè w ap, ou kapab, ou menm tou kapab vann anons ou, ou kapab, pa egzanp, m genyen sit Bidwòl mwen pwomosyone anndan sit Publipaid. Ebyen, si m refere yon moun, jeneralman fòk mwen peye avèk kòb mwen genyen anndan sit lan. Ou konprann? Men si m te alkile l avèk 10 dola, y ap ban m 100 klik gratis. Sa vle di 100 klik de anons gratis. Sa vle di non sèlman ou vin jwenn aki, ou vin jwenn plan starter, avèk chak plan yo fè w kado yon, yo fè w kado yon bono ou kapab mete anons. Nenpòt lòt sit ou genyen ki gen pwogram afilyasyon oubyen ou gon sèvis ou konn bay, ou kapab bay li anndan Publipaid. Epi, si w genyen bono anunciante lè w konn alquilar referidos, lè w konn lwe referans, ebyen, ou wè ou genyen bono anons gratis tou. Premye plan l rele Planes Starter. Kisa l genyen? Li gen ganancia por jour, 32, pou 10 dola, 0,32 santim. Pou 50 dola, ou gen 1 dola 60. Pou 100 dola, ou gen 3 dola 20. Vigencia 36 jou. Poukisa yo fè vigencia? Vigencia ki siyifi lè ke li ap ekspire. Lè m di lè ki lè ap ekspire, e pa kòb w ap pèdi, non. Sa vle di benefis ou. Sa vle di lè w gen 10 dola a, depi rive 36 jou a, ou fini, ou ta sipoze re lwe referans ankò. Ok? Ou ta sipoze lwe referans ankò. Si n ta pran pa egzanp, si n ta pran pa egzanp 100 dola. Imajine w, m depoze 100 dola, m pwale nan Google, m pral fè sa yo rele ti matematik, paske m pa fò nan matematik. M pral di kalkulator, kalkulator. Ok. Gade byen pou wè. Gade byen pou wè. Nou di, m ap pran egzanp avèk 100 dola, 3 dola 20. Nou pral gade pou yon mwa, konbyen benefis. Non sèlman w ap jwenn kalkil, ban m mete kalkilatris pito, kalkilatris. Ok? Kalkilatris Google. Kalkilatris Google. Oh, ay, ay. Online calculator. Yè m fè bagay la, men kounya. Men m pa wè l. Ok. Imajine w. Kote l ye la? Chèche kalkilatris pou m kapab bon. Ok. Pa egzanp, pa bliye la, di nou 3 dola 20 pou 36 jou. Kounya la, nou pral fè nou pral fè 3.20 miltipliye pa 36 egal. Ou gen 115 dola. 115 dola 20 mwens 100. Mwens 100. Ay. Ya, li ban mwen. Nou pa byen fè l. Ann refè l ankò. M di 3 dola 20 miltipliye pa 36 jou. Sa vle di ou fè yon total 215 dola 20. Nan m pral fè 115 dola 20 mwens 100. Ok? Mwens 100. Sa vle di fè yon total de 15 dola 20 de benefis. Se prèske menm jan avan an, men la sèl diferans, m te pale sa deja, la sèl diferans, li vin pi bon. Lè m di pi bon an, kote ke ou pral pran kòb, w ap pran kòb ou pi fasil kounye a, sa vle di w ap jwenn moun anndan sit lan menm k ap achte pi rapid e ou menm tou ou pral depoze pi rapid. Tant w ap achte, w ap depoze, tant w ap achte, ebyen kòb ou an li menm l ap travay e w ap fè plis benefis. Ok? Plis benefis. Se sa wi. Epi, e lè w depoze kòb, li enpòtan pou kapab retire, e lè w depoze kòb, lè w retire kòb, li enpòtan pou kapab depoze ankò. Donk, se yon fason yo vin fè. Nou pran plan starter an. Dezyèm plan an se plan standard. Sa vle di menm bagay la. Si w ap gade byen, w ap gade menm bagay la, w ap fè diferans lan. Epi yo tou ba w bono anunciante an. Ok. Epi, lè w desann, ou gen plan premium. Premium nan. Ok, donk, se konsa, men ganancia a, men benefis ou, men ki lè l ap ekspire, men konbyen bono yo ba ou. Pa bliye m di w, kounye a la moun vin retire pi fasil, pi rapid, sa vle di moun vin depoze tou pi rapid tou, pi fasil. Nou konprann? Donk sa se kesyon de Alquilar Referidos lan ki chanje. Nou di li gen 3 plan, gen plan starter, li gen plan standard, li gen plan premium. Donk, imajine w, si w pa depoze, ou p ap kapab fè kòb sa yo. Donk, si w se yon moun, si w se yon referans mwen, li enpòtan nan gwoup WhatsApp yo, ou sipoze depoze menm 10, menm 20 dola pou kapab fè kòb ou travay. Vwala, se la nou rete avèk videyo sa. Nou eseye tout moun byen konprann, byen konprann sa ke nou di an. E pou kapab toujou kontinye fè kòb sou entènèt lan. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w.